Sipoze moun ki antoure Donald Trump yo, ki se tout bilyonè nan mond lan. Ou gen BlackRock, ou gen Vanguard, epi gen plizyè lòt ki vin apre. Men se de twa konpayi sa yo ke m fèk nonmen la, ki mèt pi fò biznis ki Ozetazini avèk nan mond lan. Moun sa yo, apre tanzantan, yo toujou bezwen chanje sistèm nan. Yo oblije vini avèk yon bagay pou pran atansyon, voye l yon kote epi pou y ap pase sou yon lòt bò. Nan liv 48 lwa de pouvwa, yo rele sa screen, e kòman yo rele l ankò? E the red herring effect. Herring se aran. Aran gon sant. Depi w kòmanse fri l, tout moun ouvri nen yo e gad ap chache kot sant lan soti. Pandan w ap chache kot sant lan soti, y ap pase pa dèyè pou yo fè sa y ap fè a. Ebyen, sa k pou di w, tout gè sa ke yo konnen yo pa t janm prepare pou li a, yo mennen Donald Trump ladan, paske pa t janm gen yon prezidan ki te awogan nan sans sa pou l tèlman panse ke li pa oblije obeyi moun, ki te ka kite Izrayèl antre l nan yon dosye konsa. Pandansetan, depi Izrayèl la, sa gen plis ke 80, 80, 60, 70 ane yo, yon bagay konsa, ke Izrayèl la, epi depi lè yo la, yo fòme moun pou fè espyonaj tout kote. Espyonaj la soti nan yo menm menm. Se konsa ke yo vin gen tout fòs ke yo genyen an. Moun ki mete Izrayèl sou moun, se prezidan Harry Truman. Epi depi lè l fè l la, li tou pèdi kontwòl yo. Paske li tou, depi lè l fè l la, yo tou itilize tout kalite pòs. Tout moun ki nan pòs, yo lòbi pòs yo, yo antre nan pòs yo, yo bay moun kòb ki pa nan eleksyon, epi tout moun sa yo achte w. Yo ba w tout bezwen w, tout vis ke w genyen yo ankouraje w ladan l, pandansetan y ap record ou san w pa konnen, y ap videotape ou san w pa konnen. Pa sa, sa di konsa lè w rive nan pòs la, ou oblije fè tout sa yo di w fè. Oubyen w pral nan prizon. E yo ekri an 1990, Benjamin Netanyahu, ki se premye minis Izrayèl la, ki toujou ap menase tout mond lan pou yo fè sa jwif yo di yo fè, zyonis yo, se pa bon jwif, zyonis yo, pou yo ka kontwole tout kote pa rapò avèk jan ke yo genyen yon dosye kay tout moun yo. Ayisyen gen yon pwovèb ki di, yon pawòl ke yo konn di, zanno kay òfèv, pa sa? Enben, òfèv la se yo menm. Chak politisyen, kèlkeswa nan peyi, Repiblik Dominikani, Ayiti, Jamayik, an Afrik, yo vini sou pretèks se demokrasi, epi fòk depi w kont demokrasi, ou kont sistèm entènasyonal, sistèm mondyal la. Pandansetan, li deja pwouve ke demokrasi pa janm mache pou okenn lòt nasyon ke moun blan. Li pa janm mache pou okenn moun. Depi lè yo pwone demokrasi an Ayiti, èske w janm wè demokrasi a fè Ayisyen avanse yon kote? Jamè pa janm avanse yon kote. So, sipoze tout moun ki gen kòb yo, se yo menm ki toujou plase tout prezidan. Menm jan an Ayiti, menm jan avèk Ozetazini. So, si tout moun sa yo di konsa, monchè nou bezwen gè sa pa nan avantaj nou, men nou ka vin gen kontwòl pi devan, men kisa nou pral fè pou nou ka twonpe vijilans tout moun epi pou nou desann ekonomi an jan n ta sipoze desann li an, jan ke nou pral desann li an, epi paske li deja ekri nan mitan avril p ap gen petwòl ankò, pral gen yon kriz, se lè sa kriz lan pral kòmanse. Ban m tou pran 5 segonn sa yo pou mwen salye yon seri de nèg sou trak sa kote yo te di konsa gè Iran an pa t ap fè Ozetazini pèdi kòb 1 bilyon dola pa jou. Yeah! Kòman nou santi nou la? Sa se lè pou m fè ti awogans pa m nan, ti ki se m te di w fò m fè l. Ou konn rezon m pa fè l? Nou menm Ayisyen nou pa bay moun respè. Nou toujou panse kòm anpil nan nou se idyo, nou p ap li, nou pa konn kijan pou nou konprann yon seri de sitiyasyon. Se gad televizyon, manje poul fri, plen fal nou avèk grenn ki soti nan lòt peyi, menm peyi Izrayèl la, pi gwo kote ki fè konprime, ki kenbe tout moun anba medikaman fo konprime ki fè w adikte avèk li, se ann Izrayèl. Bon nouvèl, Iranyen yo fèk bonbade l, sa gen 3 jou yo bonbade l, sa vle di konsa tout opioids nou konnen ke Ozetazini, tout moun, tout jèn moun, se Vicodin, se ecstasy, se, kòman yo rele sa, yo gen yon bann, kisa, yo genyen, yo gen yon bann, yo gen OxyContin, ki se synthetic heroin, yo genyen, gen youn ki trè popilè, m bliye non l, men tout jèn moun Ozetazini yo tout adikte avèk yo, yo preskri yo sa paske yo gen sa yo rele anxiety, pwoblèm nè, fè yo pa ka aji byen, men sa k ap kraze peyi a, men kiyès ki mèt bagay sa? Izrayèl, kòman yo fè tout kòb, tout bilyon y ap fè chak ane a, pa kenbe w adikte avè l, epi se yo menm sèlman ki ka fè l, epi voye l Ozetazini, epi fè doktè ke yo kontwole, e menm jan yo kontwole Donald Trump la, e preskri w li, epi ou menm w ap vin pi malad, pi malad, pi malad, epi w ap bezwen dosaj pi wo, pi wo, pi wo, menm jan yo fè avèk medikaman pou kè, ki se sa yo ba ou a, cholesterol, bagay pou tansyon, bagay pou dyabetik, se menm yo menm nan. Anyway, m just te bezwen fè nou sonje ke m te di nou, sa ta pral rive la. Enben, se pa premye fwa l rive, se pa yon divinò m ye, se akoz mwen li, mwen gade tout 1 plis 2 plis 3, kisa l bay nan dènye gè yo, men kisa l bay. Se konsa, se sa k fè ou wè yo toujou bezwen Ayisyen bliye, e pa sèl Ayisyen, moun nwa bliye e istwa yo pou pa ka konn kijan pou ta ye kounya epi pou pa konn kijan pou devine kisa k pral vini nan fiti a. Enben vwala, se bèl bagay. De tout fason, gè sa pou mwen menm, se yon bagay ke moun ki mèt kòb la vle fè, menm lè l pral kraze sistèm swift tout bank genyen itilize, tankou si w pral voye yon kòb Ayiti pa bank a bank, se sistèm swift lan yo pral itilize, enben talè la yo pral chanje l, yo pral oblije itilize sistèm ki rele XRP ke m te deja di nou achte ladan l. Li pa chè kounye la, l monte desann, men se si w pa gen, si w gen yon 2 300 dola tanzantan ou mete ladan l, bliye l. Si w pèdi, li p ap fè w mal. Men si genyen, w ap tou milyonè ladan l. An 2011, moun ki te achte Bitcoin pou 100 dola, jodi a yo milti, milti, milti milyonè. Ok? So, se sa ka ou menm nan fiti a. So, mwen di tout sa pou m montre w ke jan ke yo gen plan pou yo chanje sistèm nan. Kisa w pral fè lè yo chanje sistèm nan? Kisa w pral fè nan mitan mwa sa a? Ou pral wè tout bagay pral kòmanse chè. Kisa ou pral fè? Ranje kredi w. Se sa ou pral oblije fè. Si w pa gen LLC, fè LLC w. Paske lè bagay la rekòmanse, lè si reset la rekòmanse pran, se moun ki pi kredib lan ki pral fè. Apre dezyèm gè mondyal, ou konn konbyen moun ki te miltimilyonè ki vin pòv? Ou konn konbyen moun ki te pòv ki vin miltimilyonè? Anpil. Fè rechèch la. Se yon mindset li ye. Si mind ou pa dwat, ou p ap ka fonksyone dwat, ou pral fonksyone sou mòd panik. Epi se konsa ke yo toujou kenbe w Ozetazini sou mòd panik. Menm an Ayiti, toujou se move nouvèl, move nouvèl. Gang ap pran la, gang ap pran la, gang tire la, gang ap tire la. Pa janm gen anyen pozitif. Enben yo kenbe w sou mòd panik pou yo ka kontwole w. Yo kenbe w sou mòd panik pou yo ka kontwole w, kontwole lespri w, kontwole lide w, kontwole tout mouvman ou pral fè, epi lè konsa, yo ka predetèmine ki reyaksyon ou pral gen, epi yo tou gon solisyon pou sa, pou yo antrape w, pou yo fè, yo gon konplo, pou yo ka tou pran w pi devan tou. So, fò w konn kisa pral pou fè. Fò gen moun ki ka panse. Tout moun pa ka panse. Moun ki pral panse anndan panik lan, se li menm k ap vin yon lidè tou natirèl. Se li menm k ap gen tout avantaj. Enben, ou pa ka panike anndan okenn panik. Fòk ou toujou konnen panik la ap vini, li ka vini, li ka vini byen mal oubyen li ka vini nan yon nivo ke ou ka kontwole. Pa eseye konn nan ki nivo l pral vini, just prepare w pou l vini. Epi lè ke l vini an, w ap toujou sou men w. Achte liv lan. Nou pran devan, se konsa l rele. Paske nou pran devan tout bon vre. E jis kounye la, m poko janm di yon bagay epi li pa fèt. M pa yon pwofèt, Se jan m gade bagay yo, mwen di l jan m gade l la, epi jan m wè l la, epi l konsa l ye.